Lapè Bondye avè w. Mesye yo epapiye, mesye yo gaye. Lè mesye yo gaye, epi chak ti kote yo rive, y ap kontinye preche levanjil. Mwen menm avè w nou bezwen fè. Amèn. Anpil fwa kote nou rive dyab manje nou, se paske lè nou rive nan peyi etranje, nou kite levanjil. Ou te kouri pou dyab an Ayiti, men kote Etazini pa gen dyab? Gwo peyi gwo dyab wi. Gwo peyi gwo pèsekisyon. Gwo peyi gwo maladi. Gwo peyi gwo atak. E sa w bezwen konprann, lapè Bondye avè w. Donk, mesye yo kouri pou pèsekisyon, yo bay Jerizalèm vag, men lè yo rive nan zòn kote yo rive a, yo kontinye preche, yo kontinye sèvi Bondye, e se sa k fè Bondye te kanpe ansanm avèk yo. Bondye beni w. Se trè malere pou yon moun ki kite zòn li, yon moun ki te nan Kris, ou kite peyi w al viv nan lòt peyi, e lè w rive nan lòt peyi w ale w depoze levanjil. Ou koze yon, ou fè yon gwo erè. Ou fè yon erè grav, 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 grav. Amèn. Fò w konnen Satan pa gen ni chè ni zo. Satan te ka itilize yon vwazen nan peyi w pou l ta atake w. Men lè w deplase w kite peyi a w al nan yon lòt peyi, Satan pral itilize yon lòt moun pou l atake w. Anpil fwa nou manke konprann. Se sa k fè nou konn pati pou lavi miyò. E lè nou rive kote nou rive a, nou pa jwenn lavi miyò. Nou konn di gad kòman nou devèn, men non se pa devèn, se paske w mal fè l. Amèn wi, se paske w mal chwazi, se paske w mal reflechi. Men si w te kenbe pye Bondye, anpil echèk nou pran nan peyi etranje nou pa ta pran yo. Paske à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Lapè Bondye avè w. W ap wè tout moun ki kenbe banyè levanjil nan lòt peyi, lavi yo pa janm pase mal. Non, lavi yo pa pase mal. M egzòte w aswè a, si w an Kris, kenbe Kris tout bon. E si w poko an Kris, chèche kenbe Kris, paske gen delivrans pou moun ki an Kris. Lè yo fin koupe tèt Jak, epi Pyè a Jerizalèm, Pyè di, m pa t pe. Amèn. Menm jan apôtre Paul pale, li di, je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance pour le salut de quiconque croit. Lapè Bondye avè w. M pa konprann kòman w fè kretyen lè w nan travay la bouch ou mare. Sa k pase? M pa konprann kòman w fè kretyen, amèn wi, nan zòn bò lakay ou bouch ou mare, ou pa ka di kèk kout beni swa Letènèl, ou pa ka di le sang de Jésus, amèn. Moman pa t fasil pou mesye lontan yo, ou menm jounen jodi a, kòman w fè pran presyon? Amèn wi, malgre tout sa k ap pase devan je Pyè, men Pyè pa ka rete. Gon bagay k ap pouse l pou l preche. Gon bagay k ap pouse l pou l pale de Jezi. Lapè Bondye avè w. Gon bagay k ap pouse l pou l evanjelize. Gon bagay k ap pouse l pou l pale, pou l temwanye pou Jezi. Lapè avèk ou. E avèk sa, yo mete men sou Pyè. Lapè Bondye ak legliz la. Yo mete men sou Pyè. Yo arete Pyè dakò pou l mouri pou levanjil l ap viv. Amèn. Moun ki vle sove tèt li, l ap pèdi l. Men si w dakò pou pèdi tèt ou akoz de Kris, w ap genyen l. Men byeneme, lè yo fin arete Pyè, paske se yon plezi pou Ewòd arete Pyè, paske yo te kontan pou fason tèt Jak te koupe pou levanjil. Ipokrit yo, farizyen yo, moun k ap pran pòz yo konnen Bondye, poutan yo lwen Bondye. Jiskaprezan genyen yo nan mond pa nou an. Moun ki toujou la pou ap korije erè, moun k ap chèche, k ap bay nòt, poutan yo menm lavi yo pa reprezante anyen devan Bondye. Moun ki pretann di yo se pitit Abraram, moun ki pretann di yo fèt nan levanjil, moun ki pretann di se yo menm ki konn Bondye pase tout moun, poutan moun sa yo vire do bay Bondye lontan. Enben, moun sa yo te kontan lè yo koupe tèt Jak. Paske Jak t ap preche yon levanjil serye, li t ap pale de la rezireksyon, li t ap pale de retour de Jésus-Christ, li t ap preche levanjil pou moun ki te peche, pou moun viv dans la sanctification. Ebyen, frè jwif yo te vire do, yo te dakò lè Jak mouri. Epi Ewòd, ki te bezwen fè kè yo kontan, ki t ap fè djòb li, li mete men sou Pyè, li arete Pyè. Epi pandan yo arete Pyè, yo mete Pyè nan prizon. Men byeneme, pawòl la eksplike nou, yo mete kat eskwad, chak avèk kat sòlda, 4 fwa 4, 16. Kat eskwad de kat sòlda yo mete ap veye Pyè. Epi yo mare Pyè avèk de chèn. Lapè Bondye avè w. Fon souke kò w di a ou mèt mare m. Ou pa ka tiye m. Lapè Bondye avè w. Amèn, amèn, amèn. Yo mete Pyè nan prizon avèk kat eskwad, yo chak kat sòlda pou veye li. Epi, Ewòd te fè lide pou li mennen Pyè devan pèp la. Men te gen yon fèt yo t ap fete. Nou p ap gentan ba w tout istwa de tout bagay sa yo. Ann rantre nan sa n bezwen di w. Te gen yon fèt pèp la t ap fè. Men Ewòd di, enben, te l tann pèp la fin enjoy li, te l tann pèp la fin fete. Epi lè pèp la fin fete, l a fè Pyè parèt devan yo, epi pou yo koupe, alò pou yo koupe tèt li oubyen lapide l, pou yo tiye l, paske se sa l te ye. Lapè Bondye avèk ou. Pyè nan prizon, non sèlman l nan prizon, prizon an gen pòt, pòt an fè, Pyè nan chenn, epi gen 16 nèg k ap veye Pyè. Sa pa chay pou Bondye. Amèn. Toutes les nations m'environnaient. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Tu me poussais pour me faire tomber. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas et je raconterai. Leve men w di sa pa chay pou Bondye m nan. M pa konn konbyen chenn ki mare w aswè a. M pa konn konbyen eskwad ènmi an met veye w. Lapè Bondye avè w. M pa konn konbyen ènmi. Gen moun se lejyon, gen moun se eskwad, gen moun se rejiman demon k dèyè yo. Lapè Bondye avè w. M vin di w aswè a pa fè kè w sote pou kantite ènmi k dèyè w, men fè kè w kontan pou. Anpil fwa sa fè nou tonbe nan maji. Anpil fwa sa fè nou tonbe nan al kay oungan, al kay divinò, al konsilte pwofèt mawon. Nou twò enterese pou n konn sa k ap fè nou. M vin di w aswè w pa bezwen konn sa k ap fè w. Dayè, Letènèl di se pou n chèche lapè ak tout moun e la sanktifikasyon. Ou pa bezwen konn. Ale. M ale! Bondye beni w. M pa sou kont tèt mwen. Lapè avè w legliz la. Amèn, amèn, amèn. Ebyen, mè byeneme, di dyab ou an reta. Ou dòmi ta, ou an reta. O non de Jezi, o non de Jezi, di konplo sou do m yo p ap reyisi. Konplo sou do m yo p ap reyisi. Non, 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 yo p ap reyisi. Amèn. Pyè nan prizon. Ewòd ap tann yon jou pou l mennen Pyè devan popilasyon an pou yo tiye l. Mò yo vle ba li a pou yo ba li l. Men vèsè m ap mande w pou souliye aswè a, nan tèks nou sot li a, se le vèsè 5. Actes des Apôtres chapitre 12 vèsè 5. Pyè te anba gwo siveyans nan prizon an, men, manm legliz yo t ap lapriyè Bondye pou li san rete. Amèn. Pyè te anba gwo pèsekisyon nan prizon an, men, manm legliz yo t ap lapriyè Bondye pou li. Bondye beni legliz li aswè a. Ebyen m vin poze legliz la yon kesyon. Alò si w se manm legliz de Jezikri aswè a, m ap mande w nan sitiyasyon legliz la tonbe la ki wòl ou? Ki fonksyon w? Amèn. Èske w pran je w ap gade oubyen w ap kritike menm jan lemond ap kritike ou dimwens ou pran jenou w nan sitiyasyon legliz la tonbe la? Lapè Bondye avè w. Men m ap di w, mè byeneme, nan epòk sa a, alò Pyè te reprezante chèf legliz la. Lapè Bondye avè w. Paske depi lè Pyè te fin reponn lè Jezikri t ap kesyone disip yo, li t ap mande kiyès nou di m ye? Kiyès yo di m ye? Epi lè tout moun ap di, yo di w se pwofèt, yo di w se, ou se lòt, ou se lòt. Epi Jezikri pwente sou disip yo, li di, enben, e nou menm kiyès nou di m ye? Jezi di kanpe, l di, tu es le Fils du Dieu vivant. Jezikri kanpe, l di, Pierre, tu es Pierre et sur cette pierre je bâtirai mon église. Lapè Bondye avè w. Li di, Pyè, ou se Pyè, men sou pawòl sa ou di a, tande byen wi, se pa sou pèsonaj Pyè legliz la fonde, men legliz la fonde sou pawòl ki sòti nan bouch Pyè a. Bondye beni w. Gen moun ki mal entèprete tèks sa. Pierre, tu es Pierre. Sur cette pierre, je bâtirai mon église. Ou se Pierre, moun ki pale a se Pierre, men li di sur cette pierre. Cette pierre-là, c'est la parole. Amen. Cette pierre-là, c'est la parole. C'est Jésus-Christ menm. Se sa k fè l di nan le Psaume 118, kote David enspire pou l di, wòch moun ki t ap bati yo te voye jete a, se li menm ki tounen wòch ki kenbe kay la. L ap pale de fondasyon legliz la. La nou nan Matye chapitre 16. Lapè Bondye avè w. N ap pale de nan fondasyon legliz la. Jezi di Pyè, pawòl sa w sot di la, li pa soti nan ou, men pawòl sa se li k pral kenbe legliz la. Pawòl sa se esans legliz la. Pawòl sa se pwisans legliz la. E pòt sejou dè mò p ap ka fè pawòl, p ap ka fè legliz la anyen. Bondye beni legliz li aswè a. Epi, men byeneme, lè Pyè nan prizon, se kòmsi m ta di w, se yon pati nan legliz la ki anprizone. Amèn. Paske Pyè se te manm legliz la, e Pyè gen yon responsabilite, amèn, wi, anvè legliz la. W ap wè nan Jan chapit 21, lè Jezikri retounen aprè sa rezirèksyon, Pyè avèk kèlke disip tounen nan peche pwason ankò nan bò lanmè Tiberiad. Lè Jezikri parèt au milieu de la nuit avèk Jan, yo wè yon moun parèt bò dlo a. Lapè Bondye avè w. Epi Pyè di, Mesye, Jezikri di, Mesye, èske nou pran? Pyè toutouni, lapè Bondye avè w. Jezi ale, dekourajman tonbe. Pyè toutouni, li tounen nan peche pwason. Epi Jezi parèt, li di, Mesye, èske nou pran? Nèg yo di, Non, nou pa pran. Lè nèg yo gade, yo wè te gon dife deyò a. Lapè Bondye avè w. Jezi prepare manje, li pot bay nèg yo, li reyanime yo. Lapè Bondye avè w. Paske konsekrasyon nèg yo kòmanse desann, pwisans nèg yo kòmanse desann, freyè frape nèg yo, move nouvèl frape nèg yo, pèsekisyon frape nèg yo. Epi Jezi fè yon tounen, l al renouvle nèg yo misyon yo. Se te Pyè, Jak, Jan ki te nan dlo a. Epi Pyè, lè Jezikri fin bay nèg yo manje, Jezikri di Pyè, ale ban m nan sa nou kenbe a. Lapè Bondye avè w. Jezikri pran l bay nèg yo. Epi aprè l kòmanse pale, l ap pwofetize sou Pyè. Li di w, ou menm jounen jodi a, ou mache jan w vle, ou mete rad sou jan w vle, men l di gon jou k pral rive, lapè Bondye avè w, se moun k ap pran men w k ap mennen w kote w pa ta vle ale. Amèn! Se moun k ap pran men w k ap mennen w kote w pa ta vle ale. E se jou sa tou, Jezikri pral montre ke Jan ka pa mouri fasil. Se sa k fè w pral wè nan tout disip yo, se Jan, apot Jan, ki te fè plis tan ap viv. Li te ekri dènye liv li an lan 95 aprè Jezikri. Men kisa sa vle di? Pyè ki reprezante legliz la, Pyè ki an pati ki se senbòl legliz la, Jezikri di Pyè, jounen jodi a, ou fò, ou gen pwisans, men gon jou k ap rive, amèn, yo ka mennen w kote w pa ta vle ale. Bondye beni legliz la. Amèn. Ak je w, èske w pa wè pwisans legliz la, olye pou l ta monte, se desann li kòmanse desann. Men fèt atansyon, ou menm ki se kwayan, ou menm ki se disip, gon Ewòd deyò a k ap atake legliz la, gon Ewòd deyò a k ap fouye tè anba pye legliz la, gon Ewòd deyò a k pa vle legliz la manifeste, gon Ewòd deyò a ki vle mare bouch legliz la pou legliz la pa pwofetize. Nèg yo fè tout mannigèt pou yo fèmen bouch legliz la. Lapè Bondye avè w. Nèg yo fè reyinyon, reyinyon fèt anba tè, reyinyon fèt nan monn envizib, reyinyon fèt nan Vatikan pou yo fèmen bouch legliz la. Men m ap di se pou legliz la kanpe. Lapè Bondye avè w. Si w resevwa pwisans, ou pa ka pè. Si w resevwa pwisans, fò w pale. Si w resevwa pwisans, fò moun mouri leve. Si w resevwa pwisans, fò bèbè pale. Alelouya! Si w resevwa pwisans, moun pa ka antre legliz avèk je yo pete pou yo sòti avèg. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Kriye alelouya! Amèn. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. M ap di w aswè a, ou bezwen konn kiyès ou ye. Amèn, amèn, amèn. Ou se yon eli, ou se yon sasèdòs wayal. Ou pa nenpòt moun. E sa ke m ap di w, si w pa la, rale kò w. Lapè Bondye avè w. Si se jwe w vin jwe, rale kò w. Legliz se yon bagay espesyal. Amèn, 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 amèn. Legliz pa melanje. Legliz pa ka yon bò pwòp, yon bò sal. Si w fè pati legliz la, mete pantalon nan kay ou, avanse. Amèn, amèn. Si w fè pati legliz la, lase sapat ou, avanse. Paske gon Ewòd nan tan m di w. M revele gon Ewòd nan tan. Ewòd chaje pwisans. Amèn. Ewòd chaje otorite. Ewòd, lemonn bay pwisans Ewòd. Men m ap di w an verite, si legliz la konn pouvwa l, si legliz la konn ki kote l fonde, si legliz la pa pè. pèdi misyon l, si legliz la pa pèdi revelasyon l, se lè n ale e ou ta fè sa l gen pou fè a. Alelouya! Amèn, amèn, amèn. Nou gen pou n ale, men se pou n kenbe. Se lè nou ale pou l fè sa l gen pou l fè a. Daprè 2 Tesalonisyen chapit 2, le Sentespri kenbe Ewòd an otaj jiskaske legliz la pral anlve. Leve men w, kriye alelouya! Alelouya! Manm legliz yo t ap lapriyè san rete. M santi nan moman pèsekisyon an, ou pa priye. Ay! Nan moman pèsekisyon an, ou pa priye. Nan moman pèsekisyon an, ou kalalou. Nan moman pèsekisyon an, ou ret kache anndan kay. Pa gen pwoblèm, ou ka ret anndan kay. Men lapriyè pa gen limit. Lapriyè pa gen fwontyè. Menm lè w pa ka sot nan lari, se pou w ret anndan kay. E pandan w ap priye anndan kay la, pisans lapriyè ap kouri nan mond la. Ay legliz ou twò frèt. Lapè Bondye avè w. Ou twò frèt legliz la. Ou twò frèt legliz la. Se pou louvri zye w pou wè ki kote w ye. Manm legliz yo t ap lapriyè san rete. Ewòd glise nan mitan nou jounen jodi a. Pyè nan prizon. Epi manm yo divize. Amèn. Ewòd pase la, Pyè nan prizon, legliz la, manm yo divize. Youn ap lapide lòt sou rezo sosyo. Youn ap demanti lòt. Youn ap fawouche lòt. Youn ap avili lòt. Elas! Lè youn tonbe, lòt yo ap fete. Se pa konsa sòlda sèvi. Lè yon sòlda tonbe, sòlda tonbe a ranmase l met sou do, kontinye lagè. Tèlman manm legliz yo divize, jounen jodi a lè yon pastè tonbe, lòt pastè kontan. Sa se de lipokrizi. Si nou se manm yon sèl kò, nou pa ta dwe divize konsa. E m ap di w toutotan nou nan divizyon, se konsa pisans legliz la p ap ka mache. Se konsa tout sa nou ta renmen wè a, nou p ap ka wè l. Paske chak moun ap batay nan ti kwen pa yo. Amèn. Manm legliz yo t ap lapriyè san rete. E Labib eksplike w, se pa lapriyè Pyè ki fè mirak la, men se lapriyè manm legliz yo. Amèn legliz. Kot legliz la? Kote legliz la aswè a? Si pou 10 moun reyini se nan batay. Si pou 10 moun reyini machwè mare, lapè Bondye avè w. Amèn, amèn, amèn. Te ka gen 1500 moun la aswè a. Te ka gen 10 000 moun la aswè a. Men malerezman nou pa ka reyini. Nou pa kapab, gon Ewòd nan tan an. Legliz louvri zye w, gon Ewòd nan tan an. Chè telespektatè, louvri zye w, gon Ewòd nan tan an. Oditè, louvri zye w, louvri zòrèy ou, gon Ewòd nan tan an. Se pa lè pou legliz la ret chita. Se lè pou legliz la rantre nan vèy de nwi. Se lè pou legliz la rantre nan konsekrasyon. Se lè pou legliz la rantre nan jèn. Paske Pyè nan prizon. Pyè nan prizon. Bouch legliz la mare. Amèn. Nou pa ka fè kwazad ankò. Se nan ti chanm kay nou fèmen. Tablo a pa diferan. E se konsa l te ye lontan. Pyè nan prizon, ki travay ou menm? Ki fonksyon w pandan Pyè nan prizon? Amèn, amèn, amèn. Pandan Pyè nan prizon, ou monte rezo sosyo, se tripòt w ap fè. Se lòt legliz w ap avili. W ap frape lestomak ou pi wo levanjil pase tout moun. Men se yon sèl Jezi ki te mouri alakwa. Lapè Bondye avè w. Kòm Labib pale de plizyè Jezi, m pa konn ki Jezi w t aksepte. Èske se majisyen ki te rele Bar Jezi w t aksepte oubyen Jezi de Nazarèt? Si w aksepte Jezi de Nazarèt, sitiyasyon an ye la w pa ka kontan. Yon evanjelis tonbe nan peche ou pa ka kontan. Paske fò w konnen lè yon sòlda ap batay l ap bay kou fò l pran kou. Twòp ipokrizi. Twòp ipokrizi. Pandan Pyè nan prizon pa ta dwe gen tout ipokrizi sa a. Youn ta dwe kore lòt, youn ta dwe fouche lòt, youn ta dwe bakòp lòt nan lapriyè. Lapè Bondye avè w. M ap di w kretyen, rezo sosyo pa t kreye pou sa w pran w ap fè la a. Fò w sonje lè Facebook te vini, ou te di se bagay dyab li ye. Enben, jounen jodi a, w pa bay lemonn Facebook pou yo pale. Se sou Facebook w ap lapide legliz. Se sou Facebook w ap kraze legliz. Se sou Facebook w ap pale pastè mal. Li pa bon, li pa bon. Mezanmi, Pyè nan prizon legliz la. Chanje fizi nou depòl. Alelouya! Se pa lè pou n ap kritike. Amèn, amèn, amèn. Se lè pou n mache kontre. Se lè pou nou youn kore. Se lè pou nou youn chache lòt. Amèn, amèn, amèn. Amèn, alelouya. Kriye viv le sang de Jésus. Epi leve kanpe di tonbe dyab. Desann men w di plonje dyab. Yon twazyèm fwa kriye plonje tonbe dyab. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Fò n gen tèt ansanm. Pou Pyè sòti nan prizon an, fòk gen tèt ansanm. Paske daprè 1 Korentyen chapit 12 vèsè 12, nou se manm yon sèl kò. Ki kò l ye? Se le corps de Jésus-Christ ki te krisifye pou nou. Jounen jodi a, nou chak manm yo, nou reprezante yon pati nan kò a. Pye a pa ka di l pa bezwen tèt la, tèt la pa ka di l pa bezwen men an, men an pa ka di l pa bezwen dwèt la. Jounen jodi a, m wè yon seri de tèt ki di yo pa bezwen pye. M byen regrèt sa pou ou. Lapè Bondye avè w. M sot ann Ayiti, m se yon malere. Ou nan gran peyi, men fò w bezwen m. Paske pisans levanjil la, se 1, 2, 3, 4 li ye. Onksyon an pa ka nan yon sèl moun. Lapè Bondye avè w. Se lè de bwa met ansanm dife a pi cho. Se lè kat bout bwa met ansanm dife a pi cho. Lapè Bondye avè w legliz la. Poukisa yo met plizyè bouton nan yon fou? Se pou plizyè chodyè ka bouyi alafwa. Sa fè tris mesye. Gen nèg ki panse levanjil la e pou yo sèlman l te ye. Yo kenbe levanjil la pou yo. Y ap fè salte nan levanjil la. Y ap bare bouch lòt predikatè. Leve men w kriye alelouya! Nou se manm yon sèl kò. Amèn. Piske nou se manm yon sèl kò, daprè 1 Korentyen 12, 12, nou se manm yon sèl kò, nou bezwen met tèt nou ansanm pou nou priye. Lapè Bondye avè w. Nou bezwen mete tèt nou ansanm pou n kanpe devan Ewòd sa a ki leve nan kò la. Amèn legliz. E m ap di w toutotan legliz la divize, se konsa wayòm Satan ap monte. Toutotan legliz la pa ka met tèt li ansanm pou l lapriyè, se konsa wayòm demon ap gen plis fòs. Ap toujou gen plis enfimite nan mitan nou. Lapè Bondye avè w. Jounen jodi a, legliz la reyini, l chante, l chante. Pa gen manifestasyon di Sentespri. Pa gen pale an dotre lang. Pa gen enpozisyon dè men. Bwate pa ka mache. Zye lavèg yo pa ka louvri. Soud yo pa ka tande. Bèbè yo ret tou bèbè. Sa fè wont pou zonbi ap touye moun anndan legliz. Sa fè wont. Amèn, amèn legliz la. Ou se legliz. Lapè Bondye avè w. Jezikri di vous recevrez, amèn, une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous. Vous serez mes témoins à Jérusalem, en Judée, à Samarie, jusqu'à l'extrémité de la terre. M ap mande kote temwen nan, kòman bò isi a rele ankò? Fort Lauderdale yo, kote temwen Miami yo, kote temwen Brooklyn yo, kote temwen Orlando yo, lapè Bondye avè w. Chak grenn kretyen k nan zòn ou se yon temwen, nan zòn ou rete yo se yon temwen. Lapè Bondye avè w. Tèlman legliz pa kanpe sou anyen, manm legliz pral ka bòkò. Lapè Bondye avè w. Tèlman legliz pèdi misyon l, moun anndan legliz pral kont divinò. Tèlman legliz pèdi misyon l, gon pakèt fo pwofèt ki pou jounen nan tan. Pwofèt boujonnen pi mal pase djondjo k ap leve nan bwa pouri. Se paske legliz pèdi misyon l, amèn. Se paske nou divize. Si n te met tèt nou ansanm, youn t ap kore lòt, youn t ap egzòte lòt, youn t ap priye lòt. Gen bagay ki pa t ap janm rive nan mitan nou. Amèn. Manm legliz yo t ap lapriyè pou Pyè san rete. Jounen jodi a, lè m tonbe w kontan. Jounen jodi a, lè yon payen pran imaj mwen, li sal mwen, se ou menm ki voye l monte. Se nòmal pou payen an kritike m, paske l pa konn sa m ap di a. Se nòmal pou l opoze. Lapè Bondye avè w, men se pa ou ankò k t ap pouse moute. Amèn. Ah, ou mechan. Si nou se manm yon sèl kò, ou pa dwe konsa. Lapè Bondye avè w. Èske bouch ka di l pa bezwen men? Enben, si bouch ta kanpe l di l pa bezwen men, kòman dan ap fè netwaye? Manman! Manman! Ou gen anviwon 32 grenn dan nan bouch ou. Avè w lang. Fwa pa jou fò w lave l. Lapè Bondye avè w. Enben, èske bouch ka di l pa bezwen men? Se men k pou lave bouch. Èske vant ka di l pa bezwen bouch? Vant la te mèt ap bouyi moute, bouyi desann. Se bouch ki pou ba li. E bouch la mèt ta pran toutotan men an pa antre ladan l. Amèn. Menm lè gòj la santi l ta vale, fòk dan an ba li. E lè dan an fin ba li, fò lang la ba l de sakad. Ou mèt di m sa w vle, nou youn pa ka di nou pa bezwen lòt. Amèn, amwen ke gon fo epi gon vrè antre nou. Si nou se de vrè, fò n kolabore. Si nou pa ka antann nou, amwen ke nou se yon vrè oubyen yon fo. Men si n se de vrè, fò n kolabore. E mwen fo yo met tèt yo ansanm. Bòkò met tèt yo ansanm. Masonlòj met tèt yo ansanm. Amèn, alelouya. Malfetè met tèt yo ansanm. Lougawou met tèt yo ansanm. Men ki sa k pase kwayan pa ka met tèt yo ansanm? Amèn. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Nan Matye chapit 13, Jezikri t ap pale nan yon parabòl, yon mesye k t ap simen nan yon jaden. Yo simen bon plant, bon grenn mayi te plante. Epi pandan plant lan fin leve, sèvitè yo remake gen de zèb fewòs ki leve nan jaden an. Amèn. Semans la te bon. Pandan tout moun ap dòmi, gon advèsè ki antre nan jaden an, li gate l. Epi, sèvitè yo al poze mèt la kesyon. Yo di, kòman sa fè rive? Se bon grenn sèlman nou te simen, men kote zèb sa yo sòti? Mèt la kanpe, l di, se yon ènmi ki fè sa pandan tout moun t ap dòmi. Men nan neglijans legliz la, dyab rantre legliz la, l gate l. Amèn. Se sa k fè anndan legliz la gen pwazon konsa. Se sa k fè ou pa etonan anndan legliz la, youn ap bay lòt kout poud, youn ap apwazonnen lòt. C'est un ennemi qui a fait cela. Amèn. Se nan mitan lanwit, gon advèsè ki antre nan jaden an, li gate l. Men kòman l fè gate l? Pandan tout moun t ap dòmi. Amèn. Pandan tout moun t ap dòmi. Pandan nou nan konfinman, ènmi ap kontinye travay. Legliz bouch mare, legliz lakay, kot dyab la te ye? Dyab la te mare? Lapè Bondye avè w. Tanp lòj pa t janm fèmen. Ay, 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 ay. Amèn. Pòt lòj pa t janm fèmen. Pòt peristil pa t janm fèmen. Se pòt legliz ak pòt lekòl ki te fèmen. Legliz, ouvri zye w nan legliz. C'est un ennemi qui a fait cela. Pandan legliz la pa nan konsekrasyon, pandan tout pòt legliz fèmen, se arenye krab k ap fè nich anndan legliz la. Epi dyab la menm rantre, l ap simen. L ap simen. Lapè Bondye avè w. L ap simen. Pwa grate leve, pengwen leve, lapè Bondye avè w, tout move zèb leve. Se sa k fè jounen jodi a nou ka chita menm kote men nou pa zanmi. Nou ka nan gwoup la ansanm men nou youn ap chire do lòt. Nou ka pran sentsèn ansanm men nou pa byen. Amèn, amèn, amèn. Gon ènmi k antre nan jaden an, li eskalade jaden an. Ou ka wè nou de anndan legliz la la, epi youn pa wè ki lòt mari, ki lòt pou l pran. Se mari sè a pou l pran. Pandan nou nan menm legliz n ap chante Jésus revient, Jésus revient, reçois mon sacrifice, il est sur ton autel. Oh, oh! Lapè Bondye avè w. Li lè pou n met tèt nou ansanm pou n rache move zèb yo. Manm legliz yo t ap lapriyè san rete. Lesentespri egzòte w aswè a, ou bezwen rantre nan lapriyè pou Pyè ki nan prizon. Amèn. Pyè anba gwo siveyans anndan legliz la, anndan prizon an. Ou pa anba gwo siveyans? Amèn. Amèn. Èske w pa santi w anba gwo siveyans nan tan? Èske w pa santi w jennen nan tan an? Ou pa wè w pa alèz? Lapè Bondye avè w. Men dyab la pa gen okenn pwoblèm li menm. Kiyès k ap siveye l? Pa pale fò, vre. Lè sosyete bizango pran lari a minwi, 1è di maten, ki ajan k al pran tanperati yo? Lè yo dedouble pou y al manje moun, yo met mas? Amèn! Amèn! A minwi, 1è di maten, lè nèg ap pouse kòn, y ap pouse tche, yo met mas? Amèn. Bondye beni w, sèvant. Ede m, ede m, ede m. Legliz reveye! Je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance pour le salut de quiconque croit. Amen. Amen, amen. Oh, oh. Gloire à Jésus. Pyè nan prizon, men legliz la t ap lapriyè san rete. Mwen di w souliye vèsè sa nan Bib ou, pou w ka konn misyon w legliz la, paske Pyè nan prizon. Kon Ewòd ki sou twòn li k ap triyonfe, lapè Bondye avè w. Le monde entier sous la puissance du malin. Men nou, nous sommes de Dieu. Piske nou se pèp Bondye, mond lan pa ka gen viktwa sou nou. Men fò w konn kiyès ou ye. Amèn. Ebyen legliz, Pyè travèse, se paske manm legliz yo t ap lapriyè san rete. Te gon komen akò, te gon tèt ansanm, lapè Bondye avè w, se pa t pa m pi bon. Amèn, amèn. Si m ta ale pi lwen, ki klas Pyè te fè? Amèn. Nan manm legliz yo te gen entèlektyèl, men yo priye pou Pyè paske l son frè. Piske nou pa etidye menm kote, nou pa ka kolabore. Doktè Lik priye pou Pyè. Doktè Lik te konnen istwa. Lapè Bondye avè w. Piske nou pa viv nan menm peyi, nou pa ka kolabore. Piske w gen plis diksyon pase m, nou pa ka kolabore. Lapè Bondye avè w. Amèn, amèn. Piske m pa abiye chè, nou pa ka kolabore. Amèn, legliz la. Amèn, amèn. Piske m son ti tèt mare, nou pa ka kolabore. Men se pa sa l ye, mesye. Lapè Bondye avè w. Manm legliz la t ap lapriyè. Le Saint-Esprit survenant sur vous, vous serez mes témoins. Nan vous serez mes témoins an, te gen gran klas, te gen petit klas. Amen. Li rele nou, nou tout. Li pran Matye ki te yon entèlektyèl, Matye te chita sou biwo li antanke pèseptè kontribisyon. Jezi rele Matye. Matye pa t sòt, men l pran Pyè nan peche pwason. Epi w ap wè Matye k pran jenou l k ap priye pou Pyè. Amèn! Amèn! Matye antanke pèseptè kontribisyon, s on nèg ki te konn niche pwent kreyon l byen. Amèn! Amèn! Toma te gen konesans. Batèlmi te gen konesans. Jan te gen konesans. Amèn alelouya. Anpe nèg te konn li, anpe pa t. Kris te konn sa l t ap fè. Li te gentan wè nan kisa nou t ap tonbe jounen jodi a. Kwak sa, men malè a. Amèn wi, amèn. Ti predikatè mòn, ti sèvant, pye vann. Amèn. Ah, ti fanm sa ki sot Ayiti la, vin pale la, sa Ayiti sa soti. Pa chache kote m soti, gad gras Bondye fè. Amèn. Lè yon moun pa gade l depi nan pye rive nan tèt, men sonde pou wè ki pisans k anndan l. Nan Ezayi di Jezi pa t bèl gason. Nan Ezayi chapit 53, Lapè Bondye avè w. Epi l tranble lemonn. Li se rwa dè rwa, le seyè dè seyè. Sispann gad moun sou aparans. Lapè Bondye avè w. Se pa sa k nan pye m, se pa rad ki sou mwen, men se pwisans levanjil la. Amèn. Manm legliz yo t ap priye pou Pyè san rete. Kisa k bay yon priyè pwa? Se lè priyè a fèt avèk yon kè ki dispoze. Jounen jodi a nou pri, nou fè bwi anpil, men priyè yo pa rive paske kè nou divize. Fòk gen tèt ansanm. Priyè jis yo gen anpil efikasite, men moun k ap priye jounen jodi a, èske w se yon jis? Èske se pa pale w ap pale pou w regle pwòp enterè pa w? Lapè Bondye avè w. Jounen jodi a gen anpil rasanbleman de priyè, men èske Bondye konn priyè sa yo? Èske priyè sa yo touche twòn Bondye? Amèn Amèn Gen anpil priyè, pa manke priyè, pa manke pwofèt, pa manke apot, pa manke bishop, pa manke evèk nan tan an. Epi Pyè nan prizon li pa ka lage? Lapè Bondye avè w. Pyè nan prizon li pa ka lage. Kote apot yo, kote evèk yo, kot bishop yo, kot pastè yo, kot doktè yo, kot evanjelis yo, kot predikatè yo? Gen nèg ògèy yo tèlman monte, fò w di yo bishop, depi w pa di yo bishop yo fache. M pa gen pwoblèm ou se yon bishop, èske w an Kris? Ògèy la tèlman wo, pandan Pyè nan prizon, olye pou nèg yo desann yo, pou yo rantre dans la sanctification, pou Pyè lage, y ap kriye dèyè non. Men se pa non, nou tout se frè an Jezikri. Jounen jodi a se non ki enterese w. Gen moun depi w pa di l reveran l ta manje w. Enben m ap tou di w sa pèsonn pa reveran. Reveran vle di sila ki pa janm fayi. Se sèl Dye ki reveran. Lapè Bondye avè w. Gen moun si w vle di l bonjou pou l reponn ou, se pou w desann pou w di reveran. Tonbe dyab. Twòp ògèy. Pyè nan prizon, twòp ògèy, twòp lemwa, twòp gwo lestomak. Legliz la bezwen desann li devan Bondye pou l rantre nan lapriyè pou Pyè sòti nan prizon. Lapè Bondye avè w. Pyè nan prizon, n ap goumen pou vi w. N ap goumen pou vi w. Nou bezwen touche plato. Nou bezwen touche plafon. Lapè Bondye avè w. M gen plis moun dèyè m. Ah, YouTube la ap krake. Depi se tèl gwoup k ap priye. Kite m lè moun pa tande m. Kiyès ki ban m travay fè? Lapè Bondye avè w. M ap di w lè yon kretyen kanpe l ap priye. Amèn alelouya. E m ap di w nan tan lontan, lè mirak t ap opere, pa t ko gen kamera, teknoloji pa t konn konsa. Lonbraj Pyè leve moun mouri. Lonbraj apot Pòl fè moun le mouri leve. Men kisa k pase? Se yon kesyon de view, se yon kesyon de Facebook, se yon kesyon de YouTube, se yon batay. M ap di w pwisans la se pa nan view a li ye. Pwisans la se nan de jenou. Pwisans la se konsekrasyon. Pwisans la se fidelite. Lapè Bondye avè w. Dayè m vin di w aswè a, levanjil se yon dlo k ap desann. Lè dlo ap desann pa gen anyen k ka bare l. Si gen pwisans menm lè pa gen rezo sosyo, tout moun ap konnen kote pwisans la ye. Y ap chèche pwisans la. Dayè se pwisans ki rele moun. Lapè Bondye avè w. Pa bezwen ap bat kò w mon frè. Rantre nan konsekrasyon. Amèn. Moun ap sòti nan senk kontinan pou vin kote w. Lapè Bondye avè w. Kote pwofèt Elize te kache an Samari, kòman Naaman fè sòti an Siri pou l vin jwenn pwofèt Elize? Te gen televizyon, te gen Facebook, te gen jounal, te gen YouTube. Levez mon cri, alelouya! Se pwisans la k rale moun. Lapè Bondye avè w. Pwisans la se yon dlo k ap desann, pa gen pèsonn ki ka bare l. Elize kache, kache Lasamari. Epi ou konprann, wa Siri voye Naaman ale a Samari al dèyè Elize. Kòman pawòl la te fè pale? Amèn. Gade sa nou kite gaye nou jounen jodi a. Gade sa nou kite divize nou jounen jodi a. Ah, legliz, ou pa entelijan. M pa di w pa itilize l, ou ka sèvi avè l, paske tan an modènize. Men faites attention, le monde entier est sous la puissance du malin. Lapè Bondye avè w. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. Nan tan apot Pyè, tèlman pwisans levanjil la fò sou mesye yo. Lè mesye yo ap mache, yo reyini moun malad tout bò wout la. Alelouya! Moun malad kouche bò wout la. Epi pandan apot yo ap pase, lonbraj nèg yo fè moun malad leve. Jounen jodi a tèlman ògèy la fò, menm lè nou depoze men anyen pa mache. Nou bay pwofesi pou granmèsi. Nou pa tann pouse Sentespri, paske nou pap lapriyè. E m ap di w toutotan w ap batay pou popilarite, se konsa w ap pèdi pisans Bondye. Amèn. Toutan n ap goumen pou popilarite, toutotan w ap kraze youn pou w ka leve, se tèt ou w ap kraze. Antann pou n antann nou. Lapè Bondye avè w. Antann pou n antann nou. Amèn, alelouya. Antann pou n antann nou. Se sa Kris ap tann nan men legliz la. Antann pou n antann nou. Se pou pi wo yo desann vin jwenn sa k pi piti yo. Antann pou n antann nou. Lapè Bondye avè w. Amèn, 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 amèn. Fòk Jan Batis retire kò l pou Jezi pase monte. Antann pou n antann nou. Lapè Bondye avè w. Fòk Eli anlve. Si Eli pa t vle bay manto a, Eli t ap tounen. Paske Jezi te, Letènèl te gentan di Eli, klase Elize. M santi gen yon pakèt ti Elize k anvi pase monte, men Eli kenbe manto a, li pa vle lage l. Fòk Eli ale pou Elize pase monte. Ay, manm legliz yo t ap lapriyè pou Pyè san rete. Ann aprann priye youn pou lòt. Pou priyè a gen gou, fòk gen tèt ansanm. Fòk gen komen akò. Amèn, alelouya. Fòk gen inite. Lapè Bondye avè w. Se pa priyè ipokrit. Se pa priyè pou fè moun pa tande. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki priye se lè l sou rezo sosyo. L ap fòse pale. Men anndan kay li, li pa priye. A monchè, a monchè, a monchè. A monchè! Ay, ay, a monchè! M ap di w lè w ranpli ak gras Bondye. Amèn, alelouya! Moun nan ka kouche lakay li, l revele pou l vin jwenn ou. Amèn! Ay, ay, ay! Leve men w kriye alelouya! Se pa lè m devan kamera pou m ap pale. Se pa lè m devan ekran pou m ap pale. Men nan minwi, nan tèt a tèt ak Bondye. E m ap di w se priyè pèsonèl ki pral met priyè w fè deyò yo, ki pral ba yo valè. Ou pa wè jounen jodi a nou tèlman emosyonèl. Vizyon, nou pèdi revelasyon. E sa k pa bon, sa m santi Lesentespri ap repwoche a legliz aswè a, gen moun ki pa gen konsyans. Menm lè yo pa gen lapawòl, y ap pale. Menm lè yo pèdi revelasyon, y ap kontinye pale. Ay, se manti w ap bay, manti w ap bay. M santi gen anpil nèg la, Letènèl ap di yo tounen nan jèn, tounen nan konsekrasyon, al lapriyè, paske w pèdi vizyon, ou pèdi revelasyon, ou pèdi lasent doktrin. Pyè nan prizon. Pou travèse a posib, fòk legliz la met tèt li ansanm. E m pa vin pale w yon travèse pèsonèl aswè a. M vin pale w yon travèse an kò komen. Fòk legliz la travèse. Legliz la anba pèsekisyon. Legliz la anba panik. M santi lemonn ap take legliz la. M santi lemonn ap frape legliz la. E se trè malere. Nou pa wè sa. Piske legliz la priye, legliz la nan jèn, legliz la nan konsekrasyon, enben ki sa k pase? Twòn Bondye souke. Lapè avè w. Twòn Bondye se? Wi. Touche moun ki bò la, di se ou Bondye ap tann wi, pou mirak la opere. Se nou l ap tann. A, se nou l ap tann. Se pou evèk desann jwenn ti predikatè nan mòn yo. Se nou l ap tann. Lapè Bondye avè w. Piske legliz la sou jenou. jenou l. Legliz la anndan kay la, se vre. Legliz la nan konfinman, se vre. Men legliz la sou jenou l. Fòk revèy la eklate, monchè. Lapè Bondye avè w. Pandan Pyè nan prizon, Mari pa ret lakay li, Wod pa ret lakay li, disip yo pa ret lakay yo, men yo li met an kachèt, yo reyini, yo priye kanmenm. Epi pandan y ap priye, twòn Bondye sekwe. Lapè Bondye avè w. Amèn. Jezikri pa ka chita lè legliz an detrès. Dayè l bay san l pou legliz la deja. Li se fòs legliz la deja. Lapè Bondye avè w. Letènèl dèzame kanpe, l ap tann kilè pou legliz la kriye nan pye l pou l vin delivre l. Men legliz la ap kouri. Amèn. Legliz la nan egareman. Epi Jezi kanpe pou l desann pou l vin bay solisyon. Legliz, an nou priye non. Zanmi m, an nou priye non. Nan sa nou wè nou ye la, se lapriyè k ka mete nou deyò wi. Ann chèche prezans Bondye pito non. Ann rantre nan konsekrasyon pito non. Ann depoze liv nou te etidye yo. Ann depoze lafilozofi. Ann depoze kesyon n ap, ann met kesyon yo yon kote. Ann desann nou devan Bondye. Etid la bon vre, men gon kote w rive etid pa ka fè anyen pou ou. Amèn, amèn, alelouya. Gon kote w.